Paske m panse si m ap chache relasyon fanm a nonm avè w, ou pral di m plis ke sa m pa t konnen. Ou konprann? E m panse si gon bagay kòmsi k ap di, w ap just di l pou kò w, e pa mwen menm ki pral mande w li. Pije? Pije? Èske w dakò avè m? M dakò. Ok. So. Paske nou zanmi. Nou zanmi. Ok, zanmi. Ok, zanmi. Ok, vrè nou zanmi. Kalaj zanmi. Depi w just di zanmi, it's fine. Ok. Ok? Alright. M pa ka rele w bestie. Non, m pa renmen bestie an. Se, m pa renmen lè moun di m bestie vre non. Depi w di m bestie, m santi w ap pa. Ou fè l tankou sa se fanm? Yeah. Ok. Pito just di m zanmi pito. Ok, zanmi. Ok, ti zanmi. Ti zanmi. Sa k ap fèt? Sa k pase?